Bondye beni w. Bondye beni nou tout moun Okap, moun nan Nò, Bondye beni nou. Mwen se frè Erales, mwen se moun Kankòk. Mwen se manm legliz Batist Konfratènite dirije pa pastè Josué Estimable. Mwen kontan pou m pataje videyo sa avèk nou e an menm tan m santi kè m ap dechire paske mwen konnen nou gen tè di anpil. Nou pa janm tande lè Bondye voye pale nou yon bagay oubyen yon mesaj pou nou espesyalman. Anpil fwa nou toujou ap fè kou rèd ou dimwens moun ki pote mesaj la poutèt petèt li pa nan ran nou, nou konn inyore sa. Men kite m di w, malè a moun k ap inyore mesaj sa. E nenpòt moun ki tande l, ki inyore l, sa se ou k konnen ak Bondye, mwen m fè sa k depann de mwen an. Nan jou samdi ki te 2 janvye pase a, prèske jou, epi mwen twouve m nan yon revelasyon, e mwen wè mwen Okap Ayisyen nan wonpwen Samari. Nan ri, prèske nan ri pou antre nan Bannann, pou al soti Baryè, pou moun ki konn fè zòn sa, lè w Okap, lè w bezwen al tonbe lòt bò pon, ou pa bezwen al pase jis nan ri, nan wout nasyonal la, ou pase pa anndan, mwen m anfas ri sa la. Epi toudenkou mwen wè lanmè a k ap monte, ap monte, ap monte, vin tankou, kanpe tankou yon montay. Epi mwen wè moun ap kouri, moun ap pase sou moun, moun ap kouri, moun ap kouri. E mwen menm tou, mwen wè m nan kouri a. Epi pandan m ap antre nan ri a, epi gon vwa ki pale avè m. E li di, Ainsi parle l'Éternel des armées. Waw, m sezi. Epi li di, Di moun Okap yo pou mwen. Yo pa bezwen ni ap kouri, ni fè tèt cho, ni ap bat pou yo kache, paske pa gen okenn kote yo ka kache pou sa k ap vin la a. E, si yo bezwen gen lapè, si yo bezwen gen repo, si yo bezwen pa nan kouri ankò, gon yon grenn bagay ke yo dwe fè, se tounen vin jwenn mwen. Alò se Dieu qui parle, la voix de Dieu. Vwa a di, se pou yo tounen vin jwenn mwen si yo bezwen pou yo pa nan kouri. Waw, vwa a kontinye ap pale e li di, ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Donk, mwen menm m ap di menm bagay la. Sa se yon repòtaj ke m ap bay de sa m tande ak zòrèy mwen pandan m nan revelasyon an. Bondye di m pou m di. Mwen ap di. Gade, m pa ka rive tout kote Okap. Men nenpòt moun ki jwenn videyo sa, silvouplè, fè l rive kèlkeswa kote w konnen, oubyen nan sou rezo sosyal yo pou tout moun petèt kab wè omwen, oubyen tande, petèt ya gen yon ti kal konsyans. Bondye mande pou moun Okap tounen vin jwenn yo. M sonje. E sa, alò, e gen yon pwofèt ki t ap kouri pou mesaj ke Bondye t ap bay. Se te Jonas. Pandan Bondye ap ba l mesaj la pou l al pote bay yon pèp, pèp Niniv lan, li pa t vle fè sa. Mwen, m te yon ti jan santi m gen pwoblèm, m pral di, kòman m pral fè sa? Kòman m pral bay mesaj la? E Bondye montre m, gen divès mwayen, gen divès fason ke m ka bay li. Tanpri, ou menm ki jwenn li, ede m fè moun Okap jwenn li. Moun nan Nò an patikilye, vil Okap, fè yo jwenn mesaj la pou mwen. E vil Niniv, aprè tout sa nou konnen ki te rive Jonas, Bondye te fè l rive nan vil la kote l te bezwen pou l ale a, e li te bay mesaj la. E efektivman vre, tout timoun, tout moun, tout granmoun, jiska rèn nan, jiska wa yo konvèti, e Bondye te kanpe epe Damoklès ki te sou tèt Niniv lan. E se menm bagay la pou Okap. Si nou tande, si nou vin jwenn Bondye, lanmè sa a Bondye montre m k ap monte a. Ò, li ka pa fòseman lanmè a k pral monte, men gon pwoblèm, gon katastwòf, gon difikilte ki gen pou rive Okap si moun Okap pa tounen vin jwenn Bondye. E si n gade nan Zakari chapitre premye, vèsè 3, se menm bagay la l di. Ainsi parle l'Éternel des armées, vin jwenn Bondye. E Bondye p ap pale pou granmesi. Nan Matye 11, vèsè 28, li di menm bagay la, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. Ou menm ki bezwen repo, ou menm ki pa bezwen nan kouri, ou menm ki pa vle patisipe nan kouri sa a ke Bondye montre m ki pral genyen Okap la, vin jwenn li. Ke Bondye beni w, qu'il en soit ainsi pour vous. Amen.